Jodi a nou pral aprann kijan pou n prezante tèt nou an kreyòl ayisyen ak lòt fraz. Si ou vle di non ou, ou ka di mwen rele oubyen non pa m se oubyen mwen se. An nou pratike. Mwen rele Raphaël. Oubyen ou ka di mwen se Raphaël. Oubyen ou ka di non pa m se Raphaël. Yon moun ka mande non ou, li ka di, Kijan ou rele? Kijan ou rele? Ou reponn, Mwen rele Raphaël. Ou ka di, Mwen rele. Mwen rele. Oubyen, non pa m se, non pa m se, laj. Yo ka mande ou ki laj ou? Ki laj ou? W ap reponn, mwen gen. An nou pratike. Ki laj ou? Mwen gen 26 an. Mwen, pwonon, gen, vèb genyen, yo rakousi ki tounen gen. Genyen, gen. Mwen gen 26, nimewo, chif, laj ou a. Mwen gen 26 an, year. Mwen gen 26 an. Yo ka mande ou, kisa ou renmen fè? Kisa ou renmen fè? Mwen renmen li. Mwen renmen li. Mwen, pwonon, renmen, vèb, li, vèb. Oubyen ou ka di, mwen renmen jwe kat. Mwen, pwonon, renmen, vèb, jwe, vèb, kat, konpleman. An nou pratike. Kisa ou renmen fè? Mwen renmen jwe kat. Yon lòt kesyon yo ka mande w, moun ki bò ou ye? Moun ki bò ou ye? Oubyen yo ka di, kote ou soti? Kote ou soti? Oubyen yo ka di, ki bò ou soti? Ki bò ou soti? Ou ka reponn, mwen soti Ayiti. Ak kontraksyon, m sot Ayiti. M sot Ayiti. Mwen soti Ayiti. Mwen, pwonon, soti, vèb, Ayiti, peyi. Mwen soti Ayiti. M sot Ayiti. Oubyen ou ka di, mwen te fèt Ayiti. Mwen te fèt Ayiti. Yo ka mande ou, ki pastan ou? Ki lwazi ou? Ou ka reponn, menm jan a lè yo mande kisa ou renmen fè, ou ka reponn, mwen renmen desine. Egzanp, mwen renmen desine. Mwen, pwonon, renmen, vèb, desine, vèb. An nou pratike. Ki pastan ou? Mwen renmen desine. Yon mo ou ka itilize nan yon konvèsasyon lè ou fèk rankontre yon moun, ou ka di, anchante, anchante. Oubyen ou ka di, mwen te kontan rankontre w. Mwen te kontan rankontre w. Oubyen, mwen te kontan konnen w. Mwen te kontan konnen w. Yon kesyon yo ka mande w, depi konbyen tan w ap aprann kreyòl? Depi konbyen tan w ap aprann kreyòl? Ou ka reponn, m ap aprann kreyòl depi yon mwa. M ap aprann kreyòl depi yon mwa. M ap, mwen ap, mwen, pwonon, ap, prepozisyon ou mete devan vèb la pou fè prezan kontini. Prezan moman an, kounye a. Present continuous. Ok? Mwen ap. aprann, aprann vèb, kreyòl, non, depi, makè tan, yon, chif, mwa, non. Yon lòt fraz ki ka enpòtan lè si ou vin Ayiti, ou ka di, mwen pa pale kreyòl. M pa pale kreyòl. Mwen pa pale kreyòl. Mwen, pwonon, pale, vèb, kreyòl, non. Mwen pa pale kreyòl. Mwen pale anglè. Mwen pale anglè. Yo ka mande w, kisa w ap fè nan lavi w? Kisa ou ap fè nan lavi w? Oubyen, kisa w ap aprann? Oubyen, ki metye w? Kisa w ap aprann? Ki metye w? Ou ka reponn, mwen se yon etidyan. Mwen se yon achitèk. Mwen se yon enjenyè. Mwen, pwonon, se, vèb to be, yon, atik endefini, etidyan, non. Mwen se yon etidyan. Oubyen ou ka di, m ap aprann achitekti. M ap aprann achitekti. Si yo mande w ki metye w, mwen se achitèk. Metye m se achitèk. Metye m se achitèk. M poko achitèk, ok? So, mwen fini pou jodi a. M espere videyo a aprann nou anpil bagay. Si nou vle mwen ede nou plis, nou ka toujou rezève yon klas avè mwen. Nou ka klike nan lyen ki nan deskripsyon an e nou ka rezève yon klas avè m. M ap ede nou pratike kreyòl nou, m ap korije nou, oubyen m ka montre nou kèk ekspresyon kreyòl, oubyen nou ka fè gramè tou. Pa gen pwoblèm. Pataje videyo sa a, renmen li si w renmen li, e kòmante, ban m bon ti kritik pou m ka amelyore tèt mwen. Epi, abone tèt ou. N a wè!